Bonjou oubyen bonswa mezanmi kòman nou ye? Tande klè! Mesye Alphonse Frigeant di pwoblèm vyolans ki gen an Ayiti la se avèk ti jèn yo ki entèlijan ki nan peyi a, e avèk tout resous imèn entèlijan ki kite peyi a epi yo ale viv nan lòt peyi pou nou rasanble yo, koute vwa yo pou nou ka rezoud pwoblèm grav peyi a. Li di gen anpil nan moun sa yo ki gen bon sèvo, ki fè bon kòmantè sou sitiyasyon peyi a, ki bay opinyon kòman fonksyonman Leta ta dwe fèt. Se moun sa yo Leta ta dwe tande e mete kòmantè moun sa yo an aplikasyon pou ranje peyi a. Tande klè mezanmi, Alphonse Fritz-Jean di youn nan gwoup gang ki gen nan peyi a, yo se moun ki nan biwo Leta yo ki ap vann sèvis Leta avèk pri pa yo tankou Lomiliton. Men egzanp Edo Zenny ba ou la, li pale klè, tande klè mezanmi. Pèsonèl, mwen vle esplike sa yon minit, e pou, paske m konnen otan ou. E nou fin gen yon pwoblèm Ayiti. Men se pa kesyon de, se pa kesyon de machin. Dayè, si y al fè ankèt, y ap wè sou pouvwa Jovenel la, m antre 4 machin sèlman. M antre 4 machin paske le pouvoir que j'ai construit, mon pouvoir, le président Jovenel, ah men le directeur de la douane t ap target mwen pou yn oto. Sa vle di lè m vin yon machin ki 3 milyon 500 mil goud yo fè yn oto peye, yo mande m 10 milyon de goud. Donk mentnan kan j'ai appelé Jovenel pou li eksplike ke vwala semen, paske peyi a e pou tout moun, e pa pase m se yon milat andeyò, tankou jan mesye a t ap pale a de milat Petyonvil, e pa pase m se yon milat andeyò pou yo konprann ke m pa ka fè biznis anndan peyi a. Donk, lòske m di prezidan sa, prezidan voye m bay yon nèg, nèg la voule m, tout moun voule m, m peye. Epi m stope, m pa vann machin ankò. Nou tande mezanmi, pwoblèm zèfèyis avèk pwoblèm sou koutye nan leta. Jan de vòl sa yo kraze tout biznis an Ayiti epi pitit peyi a al pran mizè anba Trump oubyen anba dominiken ki te ka menm rete avèk yo. Si w bare yon koutye e yon machann sèvis ki pa legal, tande klè mezanmi, rele nimewo 105. Tande klè ankò, rele 105, nimewo 105. Se pa mwen k di l, se mesye Alphonse Fritz-Jean. Li di gen yon gwoup jèn ki aktyèlman la nan fòmasyon kounye a ki ap prepare kont vòlè nan leta avèk koutye k ap vann sèvis leta kòm lomiliton. Depi w rele 105, y ap parèt tou limen sou vòlè yo, epi y ap pran aksyon touswit. Ebyen, si nou vle ranje peyi vre, se jan de lwa sa yo nou dwe mete an aplikasyon pou nou konbat vòlè depi nan pi piti rive nan pi gran. Epi, fòk gen de solisyon serye, de desizyon serye ke moun ki nan gouvènman an pran kont yo pou yo pa rekòmanse ankò. Ann tande ansanm. Se yon vyolans ki chita sou yon seri de palye. Palye kriminalite, kesyon de dwòg, palye kesyon de moun k ap vann zam e minisyon, palye blanchiman dajan. Donk tout kesyon sa yo la, se de kesyon ki te souzèstime, souzevalye e lè t ap genyen yon premye evalyasyon de sa k ap pase ann Ayiti kounye a la. Donk lè w rive sou teren, lè yo rive sou teren, menm Kenyan yo, dayè Ameriken yo tou, yo di ke yo gen yon lòt apresyasyon de sa k ap pase ann Ayiti a, pa rapò a nati vyolans la. Se klè wi, sa ke n ap viv kounye a la, se sa yo rele kriminalite transnasyonal. E lè Kenyan yo t ap vini, Kenyan yo pa t vini pa rapò a idantifikasyon pwoblèm sa a. Yo te vini sou kesyon de de twa gang k ap fè kidnaping, ki rann lavi sosyal la ekstrèmman difisil, Leta gen difikilte pou fonksyone nan tèl wout, eksetera. Alò ke se pa sa ke w genyen. E la, lè w genyen sa, il fo ke w gen yon lòt lojistik. Il fo ke w genyen lòt tip de kowoperasyon entènasyonal. E il fo ke w genyen yon lòt sistèm dentèlijans pou ki ka pèmèt ke w byen konprann koulwa ke y ap itilize yo. E yon fwa ke w fin konprann koulwa a, ou konnen ki mizanplas ki sipoze fèt pou ka pèmèt ke w fè fas a defi a. Èske w tande moun yo di deyò a, yo pa rekonèt Fritz Alphonse Jean? sa misye te konn ap di avan lè l pa t ankò sou pouvwa avèk jodi an, se de bagay diferan, se pa menm moun ankò. Se kòmsi m ta di w sa w te konn ap denonse yo, sa w te konn ap di yo, se pa sa yo wè ke w, yo pa, se pa ke yo di w ap fè menm bagay ke w te konn denonse yo non, men yo pa santi repons fèm nan bò kote ou menm, e ki dabò antanke ekonomis ki te konn denonse anpil bagay. Ah, e de bagay. L'homme au pouvoir n'est plus l'homme en dehors du pouvoir, se pa sa? Wendel, petèt ke moun yo mal tande, moun yo mal gade. E dayè, m ap di de bagay. E, premye bagay, sa ke m konn ap di depi 2016 la. Dayè, se konsa n kòmanse antrevi a. Pou nou di ke sitiyasyon ke nou ye la, se de moun ki konstwi sitiyasyon sa a. Se de gwoup moun ki anndan Leta, de gwoup moun ki anndan sosyete sivil la, sektè prive et autres, ki konstwi sitiyasyon sa a, ki mete zam avèk minisyon nan men jenn gason, jenn fanm, pou ka sekirize de privilèj ke yo genyen avèk Leta. Sa a, se toujou pawòl sa ke n ap di. Sa se yonn. De de, parapò a sa ke n ap di, parapò a sa ke n ap fè la, pwopozisyon ke nou fè la, kounye a la, pwopozisyon sa yo a, yo rantre an liy dwat a sa ke nou konn ap di a. Sa pwopozisyon ke nou di ke nou pral diskite a. E dayè, pwopozisyon sa a, se de pwopozisyon ki la depi de twa jou, e m ka di ke gen yonn ki antre an operasyon premye jiyè. Lè n ap pale an premye jiyè, lè nou di entèkoneksyon antre DGI e ladwàn, se paske lè n ap di chanje imaj Dayiti pou nou asire nou ke de twa grenn moun pa pran Leta an otaj, gon seri de mizanplas pou ki fèt. Lè n ap pale de santral de bilan ke nou pral pale de li a la, se parapò a sa ke nou t ap di. Lè nou te andeyò pouvwa a, nou te di ke men dyagnostik ke nou fè. Men kounye a la ke nou fè pati de moun ki responsab pouvwa a, nou di parapò a sa, men kisa ke n ap fè. Twazyèmman, e nou pral liste yo, wi. Twazyèmman, sant dapèl ke kounye a la, nou ka di genyen 21 pòs la kounye a la, de jenn gason, jenn fanm ki soti nan ladwàn, nan DGI, nan imigrasyon, ki kounye a la ap pran fòmasyon nan yon sant dapèl. Sant dapèl la pou kisa? Si w fè 105 la kounye a nan telefòn ou, w ap wè kòm se yon enfòmasyon kounye a la. 105, w ap di, kounye a la m nan DGI. Devan mwen, genyen mesye Wendell Théodore k ap sèvi m. Men kisa misye fè, misye mande m yon poubwa pou l ka ban m sèvis la. W ap rele nimewo 105. Imedyatman, ap gen yon aksyon kont Wendell Théodore. Donk se tout sa, mizanplas sa ap fèt pou ka pèmèt jisteman, se pa jis pawòl ke n ap fè, gen yon manifestasyon konkrèt, gen yon tradiksyon de sa ke nou konn ap di a an dè fè pou pèmèt popilasyon an gade Leta yon lòt jan. 21 pòs la kounye a la, de jenn gason, jenn fanm ki soti nan ladwàn, nan DGI, nan imigrasyon, ki kounye a la ap pran fòmasyon nan yon sant dapèl. Sant dapèl la pou kisa? Si w fè 105 la kounye a nan telefòn ou, w ap di ke kounye a la m nan DGI. Devan mwen, genyen mesye Wendell Théodore k ap sèvi m. Men kisa misye fè, misye mande m yon poubwa pou l ka ban m sèvis la. W ap rele nimewo 105. Imedyatman, ap gen yon aksyon kont Wendell Théodore. Donk se tout sa, mizanplas sa ap fèt pou ka pèmèt jisteman, se pa jis pawòl ke n ap fè, gen yon manifestasyon konkrèt, gen yon tradiksyon de sa ke nou konn ap di a an dè fè pou pèmèt popilasyon an gade Leta yon lòt jan. Non, gen dè aksyon konkrèt k ap mennen. E dayè, lè n ap gade tout tibilans sa yo ki gen nan lari a la, tibilans yo, yo pa soti lòt kote non. Se yon sistèm k ap mouri e ki refize mouri. Avèk dè moun, e m panse ke nan moun sa yo a la, anndan Leta, dè moun ki ap di ke il fo ke nou transfòme peyi a. Tibilans ou wè nan lari a, li pa soti lòt kote. Se batay ki genyen antre de pwojè. Pwojè statu quo a, moun ki vle pou sa rete menm jan an, moun ki konprann ke yo ka itilize Leta pou fè menm tip de tranzaksyon, pou tire menm tip de privilèj yo, avèk dè moun ki di, ekoute, sa pa ka fèt konsa. E dayè, Wendell, nan antrevi ke nou te genyen, ke w te patisipe ladan, ke nou t ap pale de kesyon de pwoblèm ki genyen nan òganizasyon Konsèy dè minis. Men pwoblèm nan kisa l ye? Se paske jisteman mwen menm ki responsab, mwen menm ki prezidan Konsèy prezidansyèl de tranzisyon, di non, nou pa kab fè Konsèy dè minis epi Konsèy dè minis la vin yon lye denstabilite. Sa vle di Konsèy dè minis la vin yon lye pou nou ap pèpetye menm sa k konn ap fèt anndan peyi a, kesyon de chwazi direktè jeneral isi e la. Non! Mwen te di w byen wi, klike sou like epi abòne pou w ka jwenn bòn nouvèl sa yo ke m genyen pou m mete sou sit la. Donk, a la pwochèn.